Yeah. Pou jan mwen te fè ou konfyans, pou jan mwen te ba ou kè mwen, gad kijan ou detwi m, gad kijan w fin avè m. Pou jan nou te gen bèl pwojè, pou jan lanmou nou te briye, gad kijan w brize kè m. Gad kisa ou fè m. Mwen pa t janm panse si ou te yon demon. Gad jan ou kraze tout sa n te konstwi. Ou mechan, ou mechan. Gad jan w vyole konfyans mwen. Ou mechan, ou mechan. Mwen pa mande mal pou ou. Ou mèt ale. Mwen pa vle wè w ankò. Ou mèt ale. Ok, pa gen pwoblèm. Ok. Ki kote k ap fè w mal la? Jisteman, se bò epòl sa a la. Se li k ap fè m mal la. M ka fè yon ti masaj pou ou? Bien entendu. Ok. Se jis egzakteman la, bò epòl lan la. Santi w ok? Yeah, se egzakteman kote w ap manyen an. Ok. W ap leve? Yeah, m ap fè yon ti chita petèt. Ka mye, wi. Petèt. Yeah. Non, Junior malad. Attends, Junior non. Oh, Junior. Oh. Bòs papa. Yo frè, sa w panse si n fè yon casting call pou nouvo pwojè pou n ka gen nouvo figi menn? Paske sa mande anpil wi menn, fòk nou vin ansanm avèk nouvo vizaj menn. Pandan n ap travay sou nouvo pwojè sa la, nou ta dwe rete fokis sou li. Men gen yon bagay tou, m dakò ansanm avè w, men nou poko janm siyen yon kontra ansanm avèk mwen sou nouvo feyton k ap vini an la. Ah monchè, sa e bagay pou pale ansanm avèk DG a, èske mwen k dirèk la menm? Monchè, m pa janm di lekontrè. Ann kite sijè sa, tande non. Kilè w ap marye menm brother? M pa ta kwè pou w la ansanm avèk pitit fi moun yo konsa, ou fin fè l believe nan ou, epi w ap voye pipich monte, epi kon w fin voye pipich monte apre sa menm nan ou vire do ba li. Pa di m se sa ou pral fè menm. Nou panse sou sa. Men m panse apre fèt fèt konpayi an baz mwen, n ap fè tout bagay paske la nan moman la e konpayi a la k priyorite m la, apre sa m ap jere tout bagay. Bagay yo bon nan men w vre. Men w gentan ap fè preparasyon pou w marye. E m pa janm konn sa. Men zanmi m, ann serye. Kijan w ta fè konprann ke m gen katran renmen ansanm avèk Angeline pou m pa ta marye ansanm avè l? Di m non brother, apa depi nou pran sijè sa yo pou nou pale, ou pran m tankou se moun ki pi gwo vagabon nan mond lan? Oubyen, m pa konnen, m se moun ki pi pa serye nan konpayi an? Men, ou pa janm gon sèl mennaj. Epi. Zanmi, ann bay vag tande. Paske w wè chemen w ap pran la a, li p ap bon ni pou mwen, ni pou ou. Pito n bay vag. Ho! Sa w vle di pa la? Se yon bagay ki trè senp wi brother. M sèlman chwazi vi selibatè an pou kounye a la. Ou konprann, jis pou m kapab fè tèt mwen plezi. Ok? Pou m kapab fidèl avèk tèt pa m. Mèsi. Kounye a m wè si m pa rele w, ou p ap rele m manman, pa vre? Di m non, sa k gen nan lòj menm? Ki bò sa, pitit? Anyen menm, ou konnen. Toujou menm monte desann yo. Oh, an palan de sa, pitit, ban m ba w yon zen non. Lotrejou m kwaze mennaj ou an ki kenbe yon jèn fi k ap touye l anba pawòl, wi. Mennaj mwen? Kiyès ki mennaj mwen, Rosie? Di m byen, ou menm avèk Julien, se kisa nou ye menm? Ma chérie, mwen pa gen mennaj. Epi, Julien pa vrèman gen yon fanm ke l avè l pou tout bon. So, n ap fè sa pou nou fè, se tou. Touye m ta touye gason sa. Ma chérie, mwen prefere fè l konsa. Pou jiskaske m konnen m jwenn yon nèg ke m konnen m avè l pou tout bon. Si m byen konprann Albertine, tout tan ou pa jwenn nèg sa, ou menm ak Julien, n ap toujou nan plumen? Ma chérie, se sa m apèn sot di w la wi. Pou jiskaske mwen jwenn yon nèg ke m avè l pou tout bon e li menm ke jwenn yon fanm li avè l pou tout bon. Ou konprann? Anplis, jou m ta genyen pou m marye mwen menm, wè lejou m antre legliz marye, m ap fè yon bon mari. Kidonk, yon bon mennaj tou. Oh, le grand Markens, kòman sa ye la? Enben, ou konnen, n ap travay sou yon senaryo ansanm la, epi nou pwofite ap degaje nou la. Men, fò m di w tou, M wè w antre la, kè w kontan wi, m kontan wi paske di m non, gon bagay k ap mache. Mesye, m pa ka swiv non. Sitou pou Julien. Dayè, ou nan chen, ou nan chat. Èske w panse m ka swiv ou Julien? Zè, ban m di w yon bagay. Pa di m ke ou toujou anba gou a toujou. M pa kwè yon bon direktè tankou w, ou konprann, ou gen lajan, ou byen kanpe, ou konprann, bèl otè, bèl prestans, pou di m pou madanm ou still kite w nan ba gwo sa epi w aksepte l? Bon, fò m di w sa Julien, se pa anbago. Madanm mwen sèlman nan moman li pa sou sa. Alò m pa wè yon rezon poukisa mwen menm pou m ta oblije al nan lòt fanm deyò. Ki sans li fè daprè ou menm? Mwen m pap ba w manti. Ou wè jan w ye la, jan bagay yo ap dewoule la, ou gen bezwen yon sèl bagay. Yon jèn timoun, konprann, ki pou rajeni w, konprann, ki pou rajeni w, ki pou ba w sa w gen bezwen. Men si se konsa, si w pa fè sa tou frè m, w ap toujou nan pwoblèm avèk madanm ou. M pap ba w manti. Fò m di w, m pa vle bay madanm mwen pwoblèm ak yon lòt fi. Dayè, si l ta rive fè sa, l ta twonpe m ak yon lòt nèg, m ap fache. Konprann? Kidonk, jan Bib lan di l lan, yon sèl mari, yon sèl madanm. M pa nan peche, m pa nan vagabon. Oke, Julien? Ke direktè, mwen, nan sans sa a, m konprann ou. Franchman, m konprann ou. Ou ka fè l e ke madanm ou pa janm konnen. Men sekrè a, se pa janm nan al fè chacha lannwit. Ou konprann? Epi, demen maten, 8 è di maten, ou rive nan travay la, poutan, 9 è, ou gentan kache nan chanm otèl avèk yon fanm. Li pa yon pwoblèm ni nan nwit, ni lajounen. Jan m di w lan, m sèlman gen yon filozofi ke gen kèk bagay mwen pa vle fè. Sa vle di ke ke l te nan nwit, ke l te nan lajounen, m p ap janm tande sa w di a e m p ap janm fè l. Bon. Jan w ap pale an la, direktè, di m non, kisa k pwoblèm nan menm? Jodi a menm, pa gen travay. M pa konprann. Ki lang ou pale menm? Paske direktè a di w li pa nan chacha, m wè w pa ka konprann sa. 1.7 ou oke? Kòmsi ou pa janm kouche avèk okenn lòt fi? Dizan, depi lè w avèk mennaj ou an, ou pa janm rive sou yon lòt fi nan lari menm pou di l yon de ti pawòl? Di m non. Humm. Jan w ap pale a la, frè m, se ou k vin ranje mond sa? Se ou yo te voye pou vin ranje mond sa? Di m non, oubyen m mèt kòmanse rele w ti frè Jezi Kris? Ban m di w frè m, ou wè sou chak 10 gason ki egziste nan mond lan, gen omwen yon grenn ki fidèl. E grenn sa a, li pa mwen menm, li pa ou menm, e menm Marckens li pa ye. Nan ka sa a, ma chère, mwen garanti w, menm lè nou ta, nou chak la ta jwenn yon moun, n ap still toujou nan plumen. M pa bay tèt mwen manti sa. Gen de atitid ou fin gen avèk yon nèg, franchman, menm si w ta marye w ap kontinye kouche sou li. Ma chère, ou konnen sa w di an li valab pou gason an tou? Sa vle di, ou ka jwenn yon nèg ou marye avè l, ou sensè avè l, epoutan, l ap plumen sou ou. M pa gen pwoblèm ak sa, Rosie. M pa bay tèt mwen manti sa, Rosie. Franchman. Menm si m ta marye, m ap still kontinye kouche ak Julien. Hey, nan ka sa, pito Bondye voye yon Julien pou mwen. Ma belle, jiska mentnan, m pa ni marye, m pa ni renmen ak Julien. Ou ka pran kòm nèg ou si w vle. Hey, tanpri souple pou mwen tande fi. Talè konsa yon jou, w ap mande pou nou fè l ak twa tou. Men wi. Ou pa wè gwo bout pawòl k ap sot nan bouch ou. Antouka ma chérie, ou pa t ap ka gen bout rapadou sa a nan bak ou. Fanmi, ann serye. Kijan m ta fè ye konsa? Pou mennaj mwen, jan l sensè ansanm avè m la, kounya la w panse ke m ta pral yon lòt fi? Daprè w menm, kisa w panse yon lòt fi ka ban mwen ke mennaj mwen pa ka ban mwen, li pa ka fè pou mwen la? Gon lòt bagay ki okipe lespri m la. Nan sa w sot di an la, kòman w fè konnen mennaj ou li fidèl ansanm avèk ou? E kòman w fè konnen tou li sensè ansanm avèk ou? Donk, m t ap renmen konn sa. Paske l pa janm pa okenn lòt nèg sou mwen. M poko janm jwenn on fwa okenn sin kote manzè ap twonpe m. E dayè tou, l s on moun ki tèlman sensè ansanm avè m, depi yon nèg ap pale ansanm avè l, li toujou di m sa. Ban m di w, big mistake. Pa janm repete bagay sa ankò. Mwen menm, kòm mwen menm tou m pap janm gen mennaj. Paske, ou wè mwen menm, se pèmèt pou yon fi ta pèmèt li pou gen yon nèg ki kanpe w nan lari k ap koutize w, k ap koze ansanm avè w, pou w ap rele m, pou w ap di m, o wi cheri, entèl ap koze avè m. Oubyen, nèg la tèks ou, pou w ap vin di m entèl tèks ou. Ou wè mwen menm, sa pap janm fèt. Big mistake brother. Poukisa w di sa? Epi kisa sa vle di? Se yon bagay ki trè senp wi. Ou wè sa, wi l ap rele w pou l di w li. Men gen bagay li p ap janm di w li. Paske poukisa tou jou l pral twonpe w la, li pa rele w pou l di cheri, men m pral twonpe w avèk tèl moun, tèl kote, tèl kote. Epi Mak, ban m di w sa, e tande sa m pral di w lan byen. Ou pa ka di mennaj ou pa janm twonpe w. Ok? Men pito ou ka di ou pa janm twonpe mennaj ou. Paske. Woy woy Julien, tande m byen. Poukisa w di sa? Kòman w fè di ke kòman l fè konnen si madanm mennaj li ap twonpe l? Ou konn yon bagay? Di m non. Paske se jou misye kenbe fi an, se lè sa l ap konnen l konn twonpe l. E misye tou, jou l ap kenbe l lan, se p ap premye fwa. Wè Julien wè la, m ba w vag tande paske m wè yon moun fouye, m wè w ap chache tout fason pou w ka jwenn moun ki pou mete nan mouvman ansanm avè w pou kenbe pwojè selibatè w lan ok. Tande, misye ok. Julien ok, m ap ri w la. Ok papa. Monchè. Frè m, ann travay sou senaryo a tande frè m. Senaryo a man, yeah. Ay m wè w ap bay yon lòt istwa k pa t ladan Men se tèlman m pa wè sa nèg sa yo ekri a non brother. Antouka, ann gad sa n ka fè non frè m. Bonjour madame. Bonjour mesye dam. Si m pa twonpe m ou se Jina non? Wi mwen se Jina epi se patwon de mwen John. Mwen se John. Nou te gen randevou avèk yonn nan pwodiktè ou yo jodi a. Ou panse n ap ka wè l silvouplè? Wi pa gen pwoblèm ou kapab wè l. Jina vwa a pa chanje non li rete menm jan l te ye nan telefòn nan. Kisa m kapab ofri nou pou nou bwè? Nou vle kafe oubyen dlo? On ti dlo. Ok, pa gen pwoblèm. Nou kapab chita la n ap tann mwen epi m ap vini m pral rele yo pou nou. Dakò, mèsi. Ok, dakò. Mèsi. Nou kapab kapab pran ti tan, n ap vin resevwa nou aprè. Dakò, pa gen pwoblèm. Ok. Créole Production, bonjour, c'est Stéphanie, kòman m ka ede w silvouplè? Wi, bonjour monsieur. Se kiyès silvouplè, kòman m ka ede w? Èske l posib pou m ka pran kèk enfòmasyon pou ou, pou m ka pran randevou a? Kòman w rele? Epi se. Ok, pa gen pwoblèm, m ap tann apèl ou. Bòn joune. Direktè, ou ok? Oh. Ok. Sa pase la? Nèg la. Anfòm? Di m non, ou ok? Bon, ou konn sitiyasyon man. Toujou menm bagay yo. Nèg ap travay di, franchman m pa konn pou sa m travay konsa menm. M konprann ou wi. Hum! Direktè pa m, m gen yon kesyon pou ou. Èske w panse madanm ou renmen w tout bon? Monchè, yon pakèt bagay k ap domine m e dèfwa sa fè m ap poze tèt mwen yon pakèt kesyon ke m pa jwenn repons yo paske an depi de tout efò m fè, madanm mwen se kòmsi se yon moun li pa vle wè bò kote l. Se kòmsi. Bon, gen anpil fi ki konsa e m ka konprann sa tou. E se rezon sa a tou ki konn koz ke gen yon pakèt nèg yo gen yon pakèt fanm sou kote. Paske fi sa ki ansanm avèk yo a pafwa konn pa fè yo santi vrèman ke yo gen yon moun nan vi yo. Pou m di w verite, m tèlman pa vle gen yon lòt fi deyò. Paske si m ta konnen madanm mwen ta gen yon nèg sou mwen, m sèmante w m t ap fou. E si ou menm ou ta rive fè sa? Paske sa ka rive kote ke ou gen bezwen yon zanmi, yon moun kote ke ki ka fè kè w kontan epi. A monchè Julien, ou konn jan m renmen madanm mwen, m p ap janm fè yon bagay konsa. Direktè, tande, m pa t ap janm mande w pou kite madanm ou. Ditou pa. Men, nan sitiyasyon w ye la a, m tou senpleman vle fè w konprann ke ou gen bezwen yon ti zanmi. Omwen, lè w gen ti pwoblèm sa yo, y ap ede w pase kalkil ou. Oke? Paske jan m wè w lan la, ou p ap viv. Mwen di l fò, vye frè. M p ap viv, men. Stéphanie? Marc? Vini pale nou. Kèt. Sa k ap pase konpitè sa jodi a la? Wè an verite, depi se mizè sa l ap fè m pase jodi a m ap kraze konpitè sa. Kounye a la. Ya, Alexandra, ou konnen m pa soti jodi an. Yon aplikasyon mwen te gen pou m te voye ale, konpitè a ban m pwoblèm, entènèt la pa vle konekte. Men li di m li konekte epi IP a pa konfigire. Ah, m peye entènèt la depi 2 jou de sela wi. M gen lenpresyon se konpitè a k ap ban m pwoblèm paske telefòn nan ka konekte sou wifi an. Mesye Lamel, chita, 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 chita. W ap deranje, w ap deranje mesye Lamel travay yo, poukisa la? Bon, e. Vini, sa k poko? Ou pa janm pa pran nou menm. La, sa k ap fèt la? Men se yon fanmi nou ye. Men mwen, poukisa w al deranje mesye Lamel travay yo la? E poukisa m pa ka rele w dirèk? Ok, ok, sa gen. Di m sa w ap fè. Men se yon fanmi nou ye. Monchè, e, wè m te nan biwo m nan, m soti. Ou konnen. E m pase nan biwo direktè a, m pa gen kontwòl li. M pase vizite sou li. Epi m soti m wè l la, bon. Jan m santi direktè an ye an la, m santi li gen yon ti pwoblèm. E sa k pase dirèk? Bon, mwen toujou menm bagay yo, pa di mwen. Selon mwen menm, m panse ke se yon pwoblèm familyal. Ah bon, poukisa w pa eseye aranje sa kanmenm? M fè tout sa m dwe fè deja. Men Julien, moun pa kouri foure kò w nan relasyon moun konsa non. Pa gen kesyon de fouye kò m, m panse direktè a la l ka ban m yon konsèy, mwen menm tou m ka ba l yon konsèy, senp ke sa. Donk, m panse ke se pou rezon sa m al dèyè nou. Ok? Bon, mwen menm, sèl sa m ka di, m panse ke li ap nesesè pou w eseye aranje sa ansanm avèk madanm ou, chita pale ansanm avè l, dyaloge pou n konnen kisa k pa bon. Byen di, Marc. Fè tout sa yo deja la yap mache. Se toujou konsa wi. Bon, se eseye eseye. Depi pa kwè pral nan batay la. Non, non, m pa sou sa. Bon, ofèt, m gon travay ki vrèman ijan la pou m pou m fin set up ansanm avè l, bon m ap kite nou. Men panse sou sa m di w la kanmenm. Sa enpòtan tou wi Marc. Ah, men mwen di sa m te sipoze. Kite Marc ale Julien, kisa w pwopoze? Ok, sa va Stéphanie. Se pa prese sa ok Marc. Sa va. Ok, pa gen pwoblèm. Dakò. Sa va Stéphanie, ok. Kisa w pwopoze? Ok, sa va. Ou menm menm, kè w toujou kontan? M gen lajan e m pa malad. Kòman w ta vle kè m pa kontan? E sa k pi rèd lan, gade m byen, chaje ak fanm. Di m ki bon fanm ki pral renmen ansanm avè w. Fanm ki pral renmen avè w la, yon restan fanm l ap ye. Mwen menm w wè la, Julien, m pa bezwen fanm pou renmen avèk mwen. Pa bezwen sa. Antouka, Stéphanie, chèf Stéphanie, madam Stéphanie, mwen mennen w la a, se jis m gen bezwen w fè yon bagay pou mesye Marckens. Epi pou lè l rive lakay li, pou m wè kisa madanm li ap di. Se rezon sa k fè m mennen w la a. Mesye Marckens toujou okipe nan biwo an. Se rezon sa k fè m pa kontakte l, m pa vle deranje l. Ben ok, pa gen pwoblèm. M ap eseye rele l. Ban m di w non. N ap toujou soti pita. Paske m konnen w menm ou se yon moun talè w chanje ide. Ok, m ap tann apèl ou. Pa fè m al met rad sou mwen pou granmesi aprè w di m ou p ap vini non. Sa p ap fè m byen avè w non. Hum. Dakò. M ap tann ou ma chérie. Jan Alexandra gon bon nèg nan men l la, epi se konsa l ap reyaji. Epi mwen menm m bezwen m pa ka jwenn. Alon lan istwa sa papa. Antouka. Yo toujou di kote ki gen chenn pa gen kou. Kote ki gen kou pa gen chenn. Mesye a saj. Epi li renmen Alexandra. Tout sa m di Alexandra li pa ka konprann mwen. Antouka, ou ka fòse yon bourik janbe dlo, ou pa ka fòse l bwè dlo. Nan kisa w vle mete m la Julien? Ki bagay ou mande m fè la e ke m pa menm ka fè l la? Manti, m pa kwè w serye. Poze w non Stéphanie, poze w, poze w. Wè, se la m pote w, sou do m. Epi w ap di w pile teta, poze w. Bon, di m non, kisa w vle fè la menm? Sonje ke m pa vle fè ankenn anyen pou kè madanm mwen pa kontan. Stéphanie, li trè senp, men sa m ap mande w. E m konnen w te gen mennaj deja, pa vre? Si w pa genyen kounye a menm. M sèlman vle w bay direktè a yon koka pou mwen. Eeyy gad on koze mesye. Mwen m panse mesye Marckenson t rele m la. Poukisa pou m bal koka? Poukisa? Men sa pa antre nan kad travay mwen Julien. Non, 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 Stéphanie. M trè serye e m bezwen w fè sa pou mwen kounya la. Se pa blag, se pa jwe m ap jwe. Paske m bezwen verifye yon bagay. Men non, m di w sa deja, sa pa antre nan kad travay mwen. E lè mesye Mackendy rive lakay li, sa madanm li pral di l? Se egzakteman la mwen vle rive. Paske m konprann e m sispèk ke direktè ap soufri lontan nan relasyon. Wi. Alò, se sa m bezwen. Stéphanie di m non, ou pa t janm konn fè sa? Si m konprann byen, ou vle di m ke w pa t janm konn fè koka pou mennaj ou a, vre? Sa se bagay lontan Julien, men kounya m konn fè sa byen. Tande Steph, pa fè sa. Julien lan wi, ou konnen m pa ka manman w bagay ou pa ban mwen l. Ale vas-y. Ale. Serye? Non. Isi. Voilà, wè. Epi l ap pase m lòd met dèyè l ankò. Ok. Isi la. Se la m. Voilà. Ou vrèman gon bagay ou bezwen fè avè m. Exactement. M byen kontan m konn sa. Ok, ok. Ale, vas-y. Ok. Mais arrange-toi, mon frère. Ok. Et voilà. Ale. Pou jan nou te gen bèl pwojè, pou jan lanmou nou te briye, gad kijan w brize kè m, gad kisa ou fè m. Mwen pa t janm panse si ou te yon demon. Gad jan ou kraze tout sa n te konstwi. Ou mechan, ou mechan. Gad jan w vyole konfyans mwen. Ou mechan, ou mechan. Mwen pa mande mal pou.